Salut tout moun e byenveni sou chanèl Sidy Official la. Sòti al nan restoran toujou konsidere tankou yon fason pou relaks ou pandan w ap degiste yonn nan pla prefere w yo. Sepandan, gen kèk restoran nan mond lan, si w ta gen chans vizite yo, yo ka fè eksperyans sa vin yonn nan pi bon moman ou p ap janm bliye. Li saji de òganize kèk dine etonan nan kèk twalèt oubyen manje yon sushi pandan w gen yon bèl fanm bò kote w, ebyen m swete w enstale w konfòtableman pou n al dekouvri ansanm nan videyo sa 10 restoran ki pi etranj nan mond lan. Jis avan nou kòmanse, m ap mande w bay videyo sa yon like si w apresye ide a e abòne ak chanèl la si w potko fè sa e pataje videyo sa yon fason pou ka ede n pote l bay plis moun. Enstale w byen pou n al dekouvri restoran etranj sa yo ansanm avè m. Café Amix, Vietnam. An Vyetnam, gen yon restoran ki rele Café Amix. Nan restoran sa, pandan ke w ap degiste kafe w la, li posib pou w ap gade dè dizèn de pwason dekoratif k ap naje bò pye w la. Restoran sa sitye l nan kapital peyi Vyetnam ki se Ho Chi Minh e li etann li sou 2 etaj inonde ki ranpli avèk dè santèn de pwason piti ak gwo. Kote ke chak etaj sa yo kouvri yon sifas de 20 mèt kare e nivo dlo a atenn jiska 25 santimèt de pwofondè. Pou w ka gen aksè antre nan restoran sa, li obligatwa pou vizitè yo retire bagay nan pye yo epi netwaye pye w avan w antre. Lè w fin fè 2 bagay sa yo, ou ka pwofite de laj evantay de rafrechisman ak kolasyon yo pandan krab japonèz yo ak lòt ti pwason yo ap naje anba pye w la. Anfèt, si w ta gen entansyon vizite restoran sa, m ap konseye w pa vini ak timoun ou yo paske se sur ke y ap vle kenbe ti pwason yo ki se yon bagay ki pa otorize. Café de la catastrophe en Espagne. Se sur ke lè w tande non katastwòf la, ou ka panse ak anpil bagay ki gen rapò ak katastwòf natirèl yo. Donk si w panse konsa, ou gen rezon paske restoran sa, lè w al ladan l, ou ka gen enpresyon w ap viv yon tranbleman de tè. Pran asansè a epi desann anba tè a pou w ka antre nan Disaster Café. Restoran sa ki twouve l anba tè epi li se sèl restoran kote ke pèsonaj k ap travay anndan an fasilman pou idantifye gras ak kas epi ekipman sekirite ke yo pote a. Donk ou mèt pwofite de anbyans anndan an paske gen nenpòt katastwòf ki ka vini a nenpòt moman li ta ka ye a. Pandan w ap pwofite de kafe w la, gen yon tranbleman de tè de magnitude 7.8 ki ka simile o aza ki ka pwodui. Plezi sa ki bokou pli gran ke yon tranbleman de tè ap pwovoke ekstansyon limyè yo jan w ap gade l la. Kliyan yo ka lanse de kri ak devèsman nouriti w yo ki ka tonbe sou w oubyen sou tab la. Restoran Opak, Etazini. Nan peyi Etazini, gen yon restoran Opak ki enstale nan yon bwat de nwi a Santa Monica, pran konsèp ewopeyen e yo dine nan nwa la epi yo transfòme l nan yon bagay kote ke yo fè moun yo fèmen zye yo pito. Restoran sa ofri kliyan yo yon posiblite pou yo ka goute pla inik yo an ki nan yon fè nwa. E selon kliyan yo, fè nwa a amelyore gou manje yo e yo rann li pi agreyab. Èske w ta ka imajine fè nwa se yon resèt inik pou pla delisye yo? Kliyan yo dwe ranje tout aparèy elektwonik yo epi bande zye yo ak yon riban nwa pou yo ka kondwi yo ale nan yon ti tab konfòtab kote ke gen sèvè ki deja disponib pou sèvi yo. Yo fè sèvè yo itilize yon ekipman vizyon noktin yon fason pou yo ka gen kontwòl tout bagay. Sèvè yo pran yon bon fòmasyon pou yo kapab asire yon prezans rekonfòtab ak tout moun ki pè fè nwa. E sa k pi etranj lan, pa gen pyès meni, e sèvè yo verifye alèji oubyen restriksyon alimantè yon moun ki vin manje ka genyen pou yo ka pote egzakteman pla ke kwizin nan chwazi pou l prepare pou ou a. Twalèt modèn o Taiwan. Restoran sa sitye nan peyi Taiwan e li ase egzajè paske tout sa ki ladan l baze sou tèm twalèt. E se sur ke restoran sa pa pou moun ki fèb paske jan m sot di sa deja, tout sa k ladan l ki etann li sou 3 etaj se sou bagay ki nan twalèt yo baze, ou dimwens bagay ki nan yon sal de ben. Sòti nan pòm de douch ki dekore mi yo pase pa plonjè ki sispandi nan plafon an, ale jiska plizyè lòt an fòm de twalèt, ebyen kliyan yo manje sou tab yo kote ke tout sa ki sou tab la fè pati de modèl lavo oubyen lavabo ki nan sal de ben yo. Ebyen, sa k pi etonan an, se paske yo sèvi pla yo nan yon resipyan ki modle de bòl de twalèt yo, epi yo sèvi bwason yo nan plizyè tirinwa an plastik ke kliyan yo ka jwenn chans pote al lakay yo. Avèk plizyè meni fou tankou sandwich o koten, konn de nèj oubyen sèl nwa pou la konstripasyon ou ankò koko de nèj a burin de mang, ebyen restoran sa se sètènman yon andwa pou moun ki renmen eksperimante nouriti yo. Ebyen, te gen yon kliyan ki konfonn resipyan ki gen fòm bòl de twalèt yo ak vrè bòl de twalèt yo, kote ke li ta pral twalèt nan youn nan bòl yo e sa ta pral koz yo lèse restoran an e fèmen l pandan 2 semèn. Donk pou mwen menm, se yon restoran m pap janm vizite paske m pa gen ase kouraj pou m manje yon nouriti nan yon restoran konsa. Le restaurant De Amsterdam. Pa gen bagay ki pi bon lè w prepare nouriti w ak egzakteman engredyan ke kiltive nan pwòp jaden w. Èske w ta ka imajine yon restoran ki prepare nouriti li yo ak engredyan ki pi fre ke posib? Kote ke restoran sa rekòlte engredyan sa yo nan menm jou a, pandan solèy la ap leve. Sa vle di, nan menm jou w ap vin dine a. Ebyen, m ap swete w byenveni nan restoran sa ki rele De Kas. Restoran sa ki konsidere tankou yonn nan pi vyèy yo ki twouve l Amsterdam ke yo ta dwe kraze an 2001. Men gras ak yon anbisye chèf kwizin etwale ki rele Gert Jan Eekman ki te restore li epi konvèti inik batiman de vè de 26 pye de wotè sa an restoran e an pepinyè de legim mediteraneyen. Hidaka Sushi, Japon. Yonn nan restoran ki pi biza e ki pi fou a rele Hidaka Sushi, ki baze l nan West Hollywood nan peyi Japon. Restoran sa ofri yon eksperyans kilinè seksi pou adilt e se sèl restoran ki pouse eksperyans kilinè la nan yon lòt nivo, kote ke yo sèvi w sushi sa yo ki rele sushi niwatomori oubyen body an anglè. Donk sa vle di, si w kòmande sushi oubyen sashimi, se si ke ou pral gen yon sipriz. Nouriti pou fanm yo sèvi ak yon modèl maskilen tou ni alòske djètlimenn yo resevwa yon fanm ni. Donk yo fè tout bagay sa yo ak yon nivo ijyenik ki trè avanse. E nouriti yo prezante de kèk fèy de bannann ak lòt kouch yon fason pou yo pa an kontak ak po moun nan. E pati entim kò modèl la kouvri ak flè tou. Donk sa vle di ke pa gen pyès pwoblèm lè w ap manje. Si toutfwa w gen ide al nan yon restoran konsa, m ap fè w konnen restoran sa fèmen pa gen anpil tan, menm si pa vrèman gen moun ki kont jan de restoran sa yo. Restoran Ithaa. Ithaa ki vle di nak, se non restoran sa ki twouve l anba dlo, ki sitye l a 5 mèt anba lanmè lil sa ki rele Maldivengali, ki twouve l an Repiblik de Maldiv. Restoran sa ki gen kapasite pou resevwa plizyè moun, li gen yon twa transparan epi ki ofri yon vi soumarin panoramik de 270 degre. Donk antre a se yon eskalye an kolimason ki twouve l nan yon pavi ke w swiv jiskaske ou rive. Nouriti ke yo sèvi nan restoran sa chanje yon ane ak lòt e yo te resaman dekri l kòm kontanporèn ewopeyèn avèk enfliyans azyatik yo. Donk se yon restoran ki pafè pou amatè aktivite akwatik yo paske li ofri yon vi inoubliyab sou diferan pwason ak resif koray yo. Tavèn Kayabukiah. Se si ke ou ka konn wè fanm nu ak wobo tankou kliyan, ebyen èske sa ap etone w si w ta wè yon senj k ap sèvi moun manje? Nan restoran sa ki rele Tavèn Kayabukiah, gen 2 senj k ap sèvi moun manje. Ebyen nan epòk sa, premye senj lan ki rele Yakan ki gen 12 an ap rekòmand bwason kliyan yo epi livre yo sou tab yo. Lòt senj lan ki pi jèn ki rele Kochan ki te gen 4 an, te gen travay prensipal li pote sèvyèt chod pou kliyan yo ka lave men yo avan ke yo kòmande bwason. Donk yo te konn resevwa fèv de soja bouyi de kliyan yo pou yo te ka remèsye yo de sèvis yo. Mete sou sa, otorite yo te konn enspekte anviwònman y ap travay la pou yo te ka asire ke yo jwenn trètman apwopriye selon reglemantasyon japonèz la sou dwa animal yo genyen ki pèmèt yo travay 2 zèdtan chak jou. Malerezman, aprè tranblemandetè ki te evoke tsunami de Tohoku a an 2011, tavèn ta pral abandone malgre ke senj yo toujou apatyen ak mèt yo. Restaurant de la prison de l'Île du Diable. Bagay sa fè nou mande tèt nou, kisa ki dwe pase nan tèt pwopriyetè a pou l mete bagay sa yo lè w ap antre anndan restoran an? Ebyen, tout kliyan ki ap antre anndan restoran an ap pèmèt yo pran anprent dijital ou epi poze pou yo ka pran foto pou idantite jidisyè. Donk, lè yo fin fè tout bagay sa yo, yo mete w nan yon selil tankou se nan prizon w te ye pou jiskaske w ale. Pou yo ka pèmèt ou viv eksperyans prizon an, yo sèvi repa w kòmande a sou yon ti tab an metal anndan selil la. Donk, lè w konn ap gade anndan prizon yo, se si ke ou pa atann ou a yon dine de liks, paske pa gen kouvèti e kliyan yo dwe pran nouriti yo nan yon asyèt oubyen nan yon fè blan. Sèl chans yo genyen se paske yo gen yon fouchèt an plastik e sa k pli eksitan an se paske restoran an florisan. Sky Restaurant o Kanada. Konsèp nouvote sa a se yon restoran mobil ki baze sou yon gri ki soulve kliyan yo ki solidman atache sou chèz yo nan sal a manje a ki twouve l a yon wotè de 160 pye anlè a. Restoran inik sa ofri de vi enkwayab sou vil la ak yon istwa ki pa menm ak lòt yo. Ebyen, si w ta renmen viv eksperyans ekstraòdinè sa, ou dwe prepare 30 000 dola paske se ak pri sa ou ka gen aksè ak tout ekipaj la e ou ka rete anlè a pandan 8 è de tan. Donk si w se yon moun ki renmen al nan twalèt, li t ap pi bon si w retni w paske sinon, tout bagay ka efondre. Se tout restoran etranj nan mond lan ke m te kontan pote pou ou nan videyo nou pou jodi a. M espere w te renmen l, menm jan m te pran tout plezi m pou m reyalize l pou ou. Pa bliye like videyo a, abòne w si w poko fè sa, pataje l epi kite kòmantè pa w la pou w ka di nou kisa w panse de restoran sa yo. Babay tout moun, n ap tande vwa m ankò nan yon lòt videyo.